eseye rele Angel, m pa ka jwenn li. E men kounya m pral jere afè travay la, kèt tout kou m oblije pase kote l yon fason. Kòm m konnen l toujou li konn dèyè a, bon m rive kote l. Hey, kòman w ye, baby? M anfòm, cheri. Mwen la, ti doudou. Ou manke m wi, cheri. Ou manje? Ou manke m tou. Bon, manje pa enterese m. Bon, kounye a w mande ou bò kote m sèlman, ou konnen manje pa enterese m. Non, baby, fò manje. Fò manje pou gen fòs. Pou ka byen frape madanm ou. Dakò, cheri? Wi. Ok, baby. Ou pa t di m bòn nwi yè swa, cheri. Se pa fòt mwen, telefòn mwen te dechaje. Konnen m p ap byen dòmi depi w pa di m bòn nwi. M ap fè sa yon pwochèn fwa. Dakò, baby. Te manke m anpil, papi. Mwen menm tou, cheri, te manke m anpil. Talè. M genlè pa byen wè. Se genlè nan dòmi m ye. Fanfan reveye m. M pa kwè Angel. Talè, talè, e pa ti patnè k konn nan baz la? E se, m pa kwè, m pa kwè. Bon m avanse tou. Apa e Angel? Oh, bon, bon. Angel. Sa k gen? Kiyès ou wè l pran baton sa la? Gad on kaka. Oh oh. Ou konn misye cheri? M pa konnen l non moun fou wi. Kote w soti avèk baton sa? Gad on kaka. Yo patizan. Sa m pral wè a? Patizan kòman m ka ede w? Cheri e pa anyen non. L ap vann e dlo l ap vann nan lari an. L ap vann dlo. Kounye a mwen menm men 1000 goud m te gen, m pa gen monnen. Li di m konsa li pa gen monnen pou l chanje. E kounye a l di m mèt pran l. Li di m mèt pran l, m a dwe l. M pa konn dwe moun. Kokorat. Ou vin la kareman. Se pa koni m konn wè misye deja. M konn wè misye yon kote. Kiyès ou wè l pa baton sa la? Ou frekan. Konbyen kòb ou dwe misye? 10 goud wi cheri, 10 goud wi. Mesye sa frekan anpil wi. Wi. Si m pa t dwe w ou pa t ap ka vin ranse avè m konsa. Kote l pral a baton sa? Men, mesye a fè m sezi wi oh! Gad jan moun Pòtoprens frekan. Yo patizan lage pye w. Oh! Pa janm pèmèt ou ranse avè m nan lari ankò. Mesye a fè m. Mesye a fè m sote wi. Sa misye pou? M pa rekonèt mesye a non, m pa di w e vann l ap vann on machann li ye. Sa m konnen. Dezyèm tan ou di m se on moun fou li ye. Apre sa ou te gentan dwe l di. Ou wè l sanble moun tèt dwat, li parèt avèk on baton moun nan fin touche avèk on baton, ou wè l sanble moun fou, e moun tèt dwat. Kisa w t achte nan men misye? Dlo l ap vann cheri. M pa di w e dlo l ap vann. M te gen 1000 goud, li pa gen monnen nan 1000 goud la, li di m mèt li fòse m pa t menm vle pran l menm. Èske gen bidon dlo k vann 10 goud? Cheri m pa t jwenn bidon dlo baby. E kwè m di w pa bwè, pa bwè dlo sache. Non m pa bwè dlo sache, m te tèlman swaf cheri, bidon dlo m nan te fini. M chache bidon dlo nan lari a m pa jwenn. M oblije pran ti dlo a pou m te ka sove lavi m baby. Pa kwè m kwè w non men. Pa mwen tande w di m sa. M tande w men pa kwè m kwè w. Non pa fè m sa baby. Pa fè m sa cheri. Sa pa fòs wi cheri. Non men sa, ou konnen vès palmantè cheri. Onorab toujou gen vès. Ou pa ka pa mache a vès la paske ou gon lòt imaj w ap ban m kounya a. Mari m tèlman bezwen senatè a fòs s on bagay grav. Non, ou konnen, nou travay pou sa tou, paske m pa ka fè nenpòt djòb. Apre sa, pasan cheri, ou pa t pote anyen mwen, m pa gen anyen. M se madan fiti senatè a. Men sa w prese konsa, w renmen lajan. Se pa jwèt non. Bon, ou konnen san kòb la nou pa ka fonksyone cheri. Dayè lòt semèn nan. M pa gen anpil kòb non cheri, paske manmi m pa voye anpil kòb pou mwen. Esansyèl la di ou ban m yon bagay, paske. Se pou sa lanmou. Paske manmi m pral divòse avèk papi m, sa bay gwo pwoblèm lòt bò a. Oh, y ap fè pwogrè epi yo pral divòse. Wi. Epi m pa rete non, m lage pye m wi. Love you baby. Pa ba la tifi nan lari a non, m jalouz wi. Pa jwèt. Oh oh! Sèlman m di w m jalouz. Kyèt mesye! Gad sa k rive m depi m rat m resi pran nan pèlen. Oh oh! Gad jan Fanfan vin kenbe m la. Si m pa gen may, m pa bon sou may. Humm sa domine m. Antouka, m bay Fanfan vag wi. Paske li pa konplekse m, se madan futur senatè lòt semèn nan mari m pral senatè. Epi Fanfan li menm nan l ap toujou ret nan lari a ap vann dlo kach li. Kèt, m poko ka pèdi Fanfan non, paske Grèg poko senatè, e mwen k ap okipe l. Fò m toujou tcheke ti kòb mwen pou m ka fè bèl nan lari. Fò m degaje m pou m aranje sa avè l wi. Fò m met brenn nan brenn mwen la pou m konn kijan pou m jere l pou m rekipere Fanfan an. Poko ka kite l ale pou mwen. Sa k pase la menm? Kot Onorab lan fè la menm? Onorab la ale dat sa menm. M panse misye ap tounen men. Bon, jès misye fè a bon men. Men m panse misye ta gentan retounen men. Onorab. Sa k ap fèt la, Onorab? Poze, men. Mwen, madanm ou te la, m tou deplase, men. Ah, m renmen fason w aji an. Men ou pran twòp tan deyò, men. Non, men m pa t wè l, m pa wè lè l pase a, se sa k fè m pa t gentan retounen, non. Ah, anben oke, men. Sa pase, sa w gentan regle anlè sa? M pa regle anyen non, men. M chita m ap reflechi avèk sa Loudine sot di m yo, men. Manzè nève m wi, men. M genlè m ap kòmanse chèche yon lòt fanm wi. Ah. Bon, m p ap konseye w kòmsi pou m di w kite l non, men m panse w ka chanje l, men mwen menm baz, fòk m di w, m pa regrèt non m te fè chwa mennaj mwen menn. Manzè gen menm ideyoloji avè m wi menn, tout sa m vle e li l vle wi menn. Men pwoblèm nan menn, sa k pase? Ou konnen moun sa yo pa panse gran. Imajine w lè w senatè w ap konte milyon, kounye a moun nan pral wè li menm e benefis li pral konte o si l fè 25 goud sou yon bagay menn. Mwen m pa ka panse, e pa moun konsa menn. M renmen moun ki gen menm ideyoloji avè m. Lè m sot nan palman an m vini menn, chèk mwen m vini oubyen sa m pran likid yo, yon chèk yo m vini m ba ou m di w a kontwole l, pran 50, pran 1000. Men m pa ka nan bagay m pral di w 25 goud, 30 goud. Sa e bagay moun wi, sa k fè menn genlè m p ap ka ret nan relasyon sa menn. Ou oblije jwenn yon moun ki menm jan avè m mèt la. Bon, sa sòti de nati wi menn. Se sa k fè menn nan lavi lè w ap fè yon chwa menn, fò w fè yon bon chwa menn. Paske ou pa janm konn sa w ka vin ye demen menn. Men fò w te konn moun nan avan menn, fò w te konn moun nan avan menn. Se sa k fè, mwen menm, depi w wè m fin senatè la, e pa de m fin senatè, paske pou mwen m deja senatè menn. Men nan premyè tou m ap pase menn. Ah, yon sèl kout kle l ap ye menm. Yon sèl kout kle, yon sèl ale. Nan pa m bay lòt nèg yo menn, lòt nèg yo pa janm rive nan baz la menn. Bon, nèg yo gen lè al regle yon bagay, e konsa nèg yo toujou fè l. Sèl sa m swete, sa yo regle an e pou baz. Men tout sa nèg yo ap fè, yo konnen nan non baz la pou yo. Menm jan n fè l la, y ap fè l konsa tou. Oh, sa va Fanfan? Angel, lage m, lage m, Angel, lage m. Oh, kòman ou ye la? Ban sa Angel. E pa Angel, non. Angel. Ah, sa anfòm? M anfòm, gras a Dye, ou menm. M anfòm, m konnen nou la. Tèt chaje. Depi avan yè m ap chèche w, m pa janm jwenn ou, m pase nan ti plas kote w konn chita, m pa wè w, sa k pase menm, ou te sòti? M konn, m t al jere kèk bagay. Nou la. Tèt chaje. Sa w vle menm, kisa m swete pou ou? Anfòm. Fon bal nou ofon. Mwen wè zòt sa k gen menm. Bon, m pa twò ka pale de bagay sa kounya, yon lòt fwa n a pale de li paske bagay sa nève m. Men poukisa menm ou pa vle di m? Mwen ta deja konn. M pa vle pi mal ke jan m ye a paske si m al eksplike bagay sa, m ap wè m ap santi m pi mal ke jan m ye a, jis yon lòt fwa. Pa gen sa nan mariw. Kijan w pral pi mal ke jan w ye a? Okontrè, m panse lè w gen yon pwoblèm ou eksplike yon moun li, li plis ou mwen. Wi, e sa men. N a gentan pale plis de sa. M p ap tèlman twò sou sa paske m pa konn ki pwoblèm ou genyen. N ap ka, n ap pataje nimewo epi n a pale. Ok, ban m met pa m nan. Bon, anrejistre. Ok, mèsi. Kòm mwen p ap tèlman rete. Men kòm ou konnen deja m pa bokou itilize WhatsApp. Pa gen pwoblèm, mwen konn sa. M ap rele w epi m ap ekri w. Se SMS ansanm avèk apèl. Enben ok. Ok, kòm mwen gen nimewo w kounya, n a pale. Enben ok, enben ok. Dakò, bòn jounen. Chey! M gen nimewo nèg la kounya nèt. Kounya, m gen kontwòl nèg la pi plis kounya. Angel pa di nèg la nèt kounya cheri, m pral lage zen sa nan men Loudine. Depi m gen nimewo nèg la deja nan men m. Ok. M al kay Loudine. M pa janm wè jwa a misye. Kèt, kòm misye konn pi ba menm, banm desann mwen si m wè misye menm. Kèt! Frè pa m! Sa k gen la? Sa k gen la, Zo? Epa w vivan toujou menn? Ah, m la wi menn. Nèg yo te kòmanse maltrete m bagay sa yo. Kèt, mwen lè w bagay menn. Gen pou wè nèg yo t kase tèt ou konsa wi. Nèg yo sa deja monchè. Bon, jan m wè nèg yo frè mwen, m panse w fini avè w, pa menm te lage pye m frè. Ah, nèg yo te kòmanse bon maltrete m nan wi. Ah, pito yo wè pa mwen. Ah, monchè, bon, ou menm ki patnè m menn. Ah monchè menn yo, ou te kòmanse gate san m aprè, e sa k fè m pa kase tèt nèg yo pou ou wi menn. Anben, nèg yo la papa, fò n bay. Anben ann ale menn, fò di m kot telefòn ou an, m rele w m pa jwenn ou menn. Nèg yo pran telefòn. Ann ale menn, ann ale, ki bagay sa menn? Ann ale frè, ann ale. Ann al dèyè telefòn nan frè, mache. Nèg yo pa ka fè tenten. Sa k gen la mesye? Anfòm la wi, onorab. Onorab. Onorab, sa k ap fèt? Nou pa janm wè w menn. Ah, nou te la, papa. Aprè derespektan bòs la fè, monchè. Chanpay pou n bwè, men nou pa ka nan bagay sa yo, nou pa nan ni bwè kleren. Ou pot bay wi, mèt la. Nou pa nan ni bwè kleren. Non, nou pa nan kleren an menm. Ou wè sa m t ap di a, men. Dezole pou baz misye al bay la. E konsa, men. Bòs sa frekan, men. Bagay sa tèlman, bagay sa tèlman fè m mal, men. Baz antre nou an, mwen renmen jan l fonksyone an, mesye. Kounye a, e ti chanpay pou n bwè, monchè, kounye a. M ta renmen bòs sa pase pou l wè nou kounye a. Epi sa k bèl la, wè n pa menm vin ak keps ankò. Keps se bagay malere tou. Nèg k ap achte 15 goud kleren. Nèg k ap achte Bòs la lòt semèn nan, nou pral bay misye yon djòl. Nou pral bay. K ap achte 15 goud kleren. Nou pral bay misye yon djòl. Lè n nan palman anba. Wè poutèt sa, wè bòs la, ou konn sa n ap fè? Lè nou fin chèf, m ap bay misye sekirite m. W ap bay misye sekirite m wi. Wi. Pou m montre misye l pa t anyen non. Kòlèg. Kòlèg, onorab nou ye. Bay. Mesye, kòman nou wè nou nan 5 an ankò menm? Nan 5 an. Nan gen 3 manda, m ap pran ba. Afile, aprè sa m al pou prezidan. Mwen m avi, mwen menm. M pa bezwen al pou prezidan, mwen. Mwen pa yon senatè, m pa yon depite avi, monchè. Mwen bat m ap bat pou m avi, mwen menm. Se sa, lè m rive anba a, m ap panse se yon nouvo pwojè. M ap fin al pou lwès, m pral pou sid, m pral pou nip, m pral pou tout nèt. Mesye, sèl sa lè m rive anba men menm sa m pral fè, m pral vote yon lwa kont demokrasi sa mesye. Paske a bagay demokrasi sa, lè m se yon onorab m ap pase yon kote, moun nan fè m sa l vle, monte nan radyo, di sa l vle sou non m. Wi, lwa sou difamasyon an ap vin avè l tou. Sou difamasyon an fò m fè l. Paske depi m tande yon nèg ap site non m mal, fò m voye pran l. Yon bon Divalye, n ap voye pran moun nan lakay li. Se bagay diktatè lan l ap retounen ankò mesye. Monchè, lè n rive anba gon ministè n ap panse sou li, men non, ministè ki rele ministè dechèpiyè. Sa di ministè sa depi kòb k antre ladan l leta p ap gen kontwòl li, sèlman met kòb. E pa lona onorab, ona yo di, ou pa ka nan lona, ou palmantè w ye monchè, ou pa ka nan lona. Kòlèg. Ministè sa, lè m fin pran ministè sa, m ap rele l ministè dechèpiyè. M gon patnè m ki rele Evenson, m ap bay misye kontwòl ministè sa epi chak jou, misye ap gen pou l ba nou rapò chak jou, men nou pa gen rapò n ap bay leta. Sa e bagay pa nou li ye, kòmsi n ap tou fè l nan non baz la. Kòman n ap rele gwoup sa anba? Kòman n ap rele gwoup nou an? N ap fòme yon gwoup? Wi, n ap rele, e G4 l ap ye, paske e 4 pa lwen tèlman. G4 l ap ye. A di G4, e gwoup G4 la sèlman k ap gen kontwòl ministè sa. Wi, bon, n ap gen prezidan sena, vis prezidan, trezoryè, tout bagay sa. E sa gen la? Kòman m ka ede nou? E sa misye di m konsa, m sezi telefòn li. Li pa di w sa l te fè nou non. Ah, misye di m te gen yon ti pwoblèm ki te pase ak li menm avèk nou mesye. Sa w vin fè la ou menm ki. Mwen menm e. Ou ba w 1000 goud la? Non, m pa vin dèyè 1000 goud. Manman misye gen yon ti moncash pou l voye pou li mesye. E sou telefòn li. Wi, misye ap ba nou kòd sekrè a monchè. Ban m di nou mesye. Imajine nou, mesye ban m di nou. Lè n ap byen panse mesye, gade bèl ti kostim nou sou nou mesye. Gad sa n ap bwè mesye. Figi nou pa sanble moun sa yo non mesye. Lè w di sa, sa w vle di pa la? Vle di ou vle sansibilize nou? Non, pou m jan m wè nou, nou sanble prezidan, nou sanble senatè, depite mesye, nou pa ka fè sa. Wè la, w ap byen pale. Dan misye m ta rache la. Talè, talè kòlèg. W ap byen pale. Wè lè w ap pale de bagay senatè a bon pran gwòg. Bon pran gwòg paske sa w di an la l merite yon kout gwòg. Non mesye, mesye. M pa kwè non pou n ta nan pran ti telefòn. Gade yon ti jèn, li pa menm gen kòb mesye. Nou ka konprann mesye. Bon m ta sezi tout sak sou misye nèt. Nou ka konprann li mesye, nou ka konprann li. Bay misye telefòn nan. Wi, nou ka konprann li. Nou ka konprann li. M pap bay misye l non mwen menm. Bay misye telefòn nan la. Yo kòlèg ban m E 1000 goud la l te pran pou nou an menm. Sa n ap konprann nan sa w di la. Bondye ap di yon bagay pou nou mesye. Bondye ap chèche l kanmenm. Bondye te gentan di pou nou deja. Si Bondye pa t di pou nou. Lè m gade misye, m pa wè l sanble a vòlè menm. Sa w fè nan? N ap bay misye telefòn nan paske pou repitasyon nou, li pap bon pou nou. Mwen bay misye telefòn nan. E pa manti vre menm paske lè n sot nan Men se pa t sa papa, e kòd sekrè yo t ap ba nou epi lè n fin pran mon kach la n ta ba ou. Apre sa papa, pa fè sa ankò non. Apre sa pa fè sa ankò non papa. Wè m ba ou l poze w tande. Mwen poze w. Pa fè sa ankò. Sa pa fèt nan baz antre nou ankò non. Pa janm fè sa. M di w m ap fè w jwenn telefòn nan. Genlè panse yon egare m ye. Met respè wi men. Enben, m fè la wi men. Ban mwen si l bon. Ti ma oswa lè l te pran 1000 goud lan, l pa t menm di men lè l fin manje l. Sa bon. Se jan m bezwen kòb la, nan kòb mwen la m gen randevou, m pral vann sa la byen rapid.